Yo, Ronaldo, depi lontan nou zanmi, m konnen w renmen chèf. Ah, monchè, ou pa t menm bezwen di m sa, w konnen mwen, se yon bagay m ap mouri pou li. Si yon jou ou ta vin chèf, lè w gade yo voye w Jeremi. M a prale monchè, depi se chèf ou ye kote yo voye w a prale. Yo voye w lakay Opiyon, sa w ap fè? M a prale monchè, depi w chèf deja kote yo voye w, ou sipoze ale. Ok. Lè w gade, yo voye w Vilaj de Dye. Kote w sot di la ankò? Vilaj de Dye. Ok, m ap poze w yon ti kesyon. Ou di m Vilaj de Dye, pa vre? Ou t ap renmen si m chèf la, ou t ap renmen pou yo voye m Vilaj de Dye? Men se pa mwen k ap voye w. Yo, degouden. Oh, sa k gen la? Nou poze djòb. M pa wè nou menm. Ah, nou poze. Eskize m monchè, ou pa bezwen pale, yon nouvèl m pote pou ou konsa wi. Sa k gen ankò? M pa anvi bloke kè a. Nou pèdi yon nèg, nou pèdi yon nèg nan peyi a wi nèg. Ki nèg li ye la? Monchè m tande pwoblèm ensekirite. E enposib kite peyi a la al andeyò wi nèg. Kite peyi a andeyò? Kite peyi a w di la andeyò. Misye kite peyi a la li fè wout andeyò nèg. Wi, ou pa reponn mwen non. Ok, ann ba sa vag tande paske m pran yon diskisyon. Yo, yon kesyon m poze misye m wè li pa vle reponn. M di misye, si chèf yo voye Vilaj de Dye kisa l ap fè? Misye pa vle reponn. Gade, ou konnen m renmen chèf la, pa vre? Wi. Ou konnen m renmen chèf la. Ou lò nan mwen, ou konnen m renmen chèf la. Misye di konsa pou yo voye m Vilaj de Dye. Èske ou menm se manman mwen, èske ou t ap dakò pou m ale la? Mwen m t ap byen dakò. Yon kote k gen Dye, m panse wè Vilaj de Dye lòt semèn menm pastè w te ka ye. Ah, bon. M panse w te renmen m wi nèg. Bon, ah monchè, nou kolòn, m panse w te renmen m monchè. Ou pa konnen nouvèl yo menm, nou pa branche radyo, nou pa tande anyen menm. Depi lòtrejou m tande Vilaj de Dye, se yon bèl ti kote. Epi gen Dye ladan. Tande, ban m ba w mo a. Kòm nou poko tande, m ban m mo a. Eh, pale, monchè. Ou wè polisye ki sot touye la dènyèman la? Wi. Nan Vilaj de Dye nèg yo touye yo. Ou konn bandi Izo, bandi nèg ki yo di Izo a, bandi a. E misye ki te tiye nèg sa anndan Vilaj de Dye, mesye. Tann, sa vle di Izo lan barikad wi. E pa li monchè, yon lòt bandi sa, yon lòt yo rele Izo. An gon lòt Izo ankò? M pa konnen moun sa. Izo te non konsa. Se bon wè nèg yo touye nèg yo anndan la frè. Sa vle di m t ap renmen m ale la. Sa vle di si polisye yo m tande k mouri a la yo te tiye yo? La yo te touye. Wè la si m wè pou wè jan m renmen chèf la. Si yo di mwen sa fenk sot se Vilaj de Dye vre m tou renmèt bagay m tou demisyone m al nan bagay chèf. Sa vle di gen 2 Izo, enben gen 2 Fantom tou. Se ou k ka konnen. Ah wi, Fantom 509. M tande pale de li tou. Oh, an pasan, kòman w fè manti konsa nèg? Bon men e posib ou di lè andeyò. Bon, mesye, sa k ap fèt la? Oh. Oh, se dread. Apèn li te di wè andeyò la, wi, nèg. M te, monchè, m te andeyò vre, se vre. Bagay bèl chanje. M ap mache ak ti lajan, fè ti mizik, an m chanje. Sa k fè sa, sa k fè w ap byen pase konsa? Gade, mesye, ann kite kantik ann pran pou yo. La, misye sanble ak bon nèg andeyò, a, nèg. Gade byen, mesye. Mizik nan, nan, mizik. Se nèg ki sot Sendomeng. Gwo radyo yo, men y ap pase fè mizik. Men, mesye, wè. Kite kantik. Mwen ban nou. Wè la. W ap ban nou priyè. Ah, monchè. Mwen m sot andeyò la. M t ap byen pase ak yon ti fanm. Yon ti fanm ki ban m radyo sa la. E vre. Ah, ok. Ti fanm nan byen jere m. Ti fanm nan ki ban m radyo sa la. Wi, men telefòn, mwen pa t gen telefòn. Mwen m gen telefòn, m gen radyo. An di, yon kout zo bèy ou pran nan men oubyen li ki bèy ou men? Men sa m bay Marco la, m ap ba w bèy konsa m di ti fanm nan ki ban m li. Ebyen eksplike nou, kòman? Ti fanm ou te gade pote bay jou ou t ap vini an. Bon, se monchè, m ap pale de gade madanm mwen. Ou gen fanm tou? Pou mwen m pa gen fanm non. Men kaka. Ah, mesye. Pou mwen sanble ak bourik Sen Michel la wi. Oh, oh. Genlè nou pa kwè. Bay prèv. Ban m rele. Sa vle di ou gen fanm? Ou menm pa gen fanm non. Men l ap rele ann tande mesye. Ban m rele manzè. Bat, bat nou pa di jeran pòtay la. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri. Mesye, manman ki pran. Manman ki pran. Kisa manman di w? Bon, tande, li di m kounye a, ou di kisa manman di m. Hey! Mèsi anpil. Wè, desann vant, wè. Mèt moute pantalon, ay katon lòt kote, tande. Kounye a, ou fè nèg yo ap plede rele m Jovenel, pandan m konnen w al andeyò epi nan fanm ou t ale. Miyat. Mesye, gad sa fanm sa fè. Tonnè kraze m ap rive andeyò boul. Baba!